Bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? So, mwen vini avèk yon aplikasyon, ou pap milyonè avè l, men w ap kapab fè 1 dola, 2 dola pa jou. Men si w se yon moun ki renmen jwe jwèt, ki renmen amize w nan pran ti plezi w sou entènèt, w ap ka rantre yon 5 dola pa jou. E aplikasyon an kòman l rele? M gen plizyè aplikasyon men m ap fè videyo pou youn. E ok. Premye aplikasyon an li rele Ka Giraffe. Li gratis sou Play Store. W ap annik klike sou li. Pa egzanp, w ap annik ale sou Play Store. Ale sou Play Store. Ou mete, bon, ou mete Ka Giraffe, men ni. Li tou moute. Se aplikasyon an sa. Mwen menm m deja gen l deja. M ap annik ouvri l sèlman. Aplikasyon an se yon ti aplikasyon ki peye ou pa PayPal. Tout moun kapab ouvè kont PayPal yo pou yo fè aplikasyon an. Jan l ap woule la, wè, m annik ouvè l, kòb gentan ap moute. Depi ou ouvè l sèlman, gen ti aktivite k ap moute. Men kote l pral bon pou fè kòb, se tankou chak aplikasyon sa yo, depi yo di w start to playing, ou klike sou li. Kòmanse pou jwe, se an fransè. E, ok. Depi ou ta download tout, ou ta telechaje tout, sa vle di chak konbyen segond y ap ba w kòb, y ap ba w coin, coin sa ou pral chanje l an kòb PayPal. Pa egzanp, ou ale nan My Apps, lè w rive la w ap gade tout sa yo. M gentan telechaje yo. Ok, sa anba la m rete 160 konbyen segond. M rete 160 konbyen segond. Non, 106 segond pou ke kòb la e coin yo moute. E lan sa kòm manke 66 segond, manke 1 minit konbyen pou m fè 268 coin. Apre sa, w ap gade 2800 nan 396 segond, m ap fè l. Ok. Pou fè retrè, ou prale nan Pay Out. Ale nan Pay Out. Lè w rive nan Pay Out. Lè w rive nan Pay Out. Mwen menm, si m t ap retire 4000, mèt do 5000, m t ap annik klike sou sa la. M t ap retire 62 cents. Yo t ap annik voye m ban mwen l. Ban m antre adrès PayPal mwen pou m kapab retire l. Men m prèske retire, m gen 8900. Pou m retire 1 dola 24, m bezwen 9800, ok, 9898. M t ap annik klike sou li la, l ap di m m pa gen ase de coin. Ok? Enben, se konsa, m te pote ti videyo a pou nou. Pa bliye, m ap pote plis videyo pou nou. E si nou gen de kesyon nou mèt poze nan videyo a. E m ap vin avèk lòt ti aplikasyon pou nou. Ok, m gen plizyè ti aplikasyon ke nou ka fè 1 dola, 2 dola pa jou. Ok.